Mezanmi, gen yon fenomèn m ap swiv depi byen dè tan sou YouTube. So, menm jan n ap pale de Ayiti, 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 sesi, Ayiti, sela, e tout kote. Ok? M pa vin fè politik. Men gen yon fenomèn m ap swiv sou YouTube. Sa se yon katastwòf m ap swiv sou YouTube. Mwen pa gen youn nan gwo YouTuber yo ki kanpe ki di anyen. So, si nou pa di anyen, sa rele ankouraje la medyokrite. Nou sipoze kanpe pou nou di c'est assez. Paske bagay sa l pa ka kontinye konsa. Si l kontinye konsa, mwen m p ap ka kontinye sou YouTube si l kontinye konsa. Mezanmi, pou mes youtubeurs, mes chéris, mes tatas, mes tontons, mes sœurs, mes frères, mes ennemis. Wouyy. On ne dit pas, bon, m p ap pale fransè. Yo pa di hey guys. Okontrè, m ap swiv lontan, pa gen yon gran YouTuber ki kanpe ki pou vin pale de bagay sa. Yo pa di hey guys. Souple, sa k rele gaz la? M senpleman konnen se sèlman lakay nou ki gen pwoblèm gaz. M panse ke si nou gen tout gaz sa yo, se anba yon ponp gazolin pou nou t al kanpe, pou nou kòmanse bay kèk moun gaz. E pa sou YouTube nou ta pral, nou ta vin, m ap ri m pa ka. E pa sou YouTube pou nou ta vini pou n ap vin likide gaz. Sa k rele e gaz la? Sa se premye bagay la. Lòt bagay la ankò, e lè y ap di w, e lè y ap di w, let's go guys. Mezanmi timoun, ok, nou konnen ke an Ayiti, lang ofisyèl Ayiti se kreyòl, fransè. Si w pa ka pale fransè, se si w ap konn pale kreyòl kanmenm. Jan kreyòl ayisyen konn di, kreyòl pale, kreyòl konprann. Nenpòt jan w lage kreyòl la, moun ap konprann li. Men lè w chita la w ap pwononse yon mo, ou mal pwononse li, se ofanse w ofanse lang pa moun yo, ok? Ou pa konn pale kreyòl, ou rive w di, Ey, zanmi m yo, kijan nou ye? Nou ka fè yon entwodiksyon konsa. Li pa oblije hey guys, jan nou oblije di l la. Nou ret la nan hey guys, or let's go guys, ki pa janm fini. Qu'est-ce que ça veut dire? Mesye, esplike m fenomèn sa. Paske nou menm twòp, ban m lapè m avèk let's go guys nou an. Hey, tèt chaje. Gon gwo youtubè m ap swiv tou wi, m p ap site non l, men lè m di l n ap gentan wè kiyès. Gon gwo youtubè m ap swiv. So, menm jan nou pa ka tradui anglè mo pa mo, mwen menm pèsonèlman m pa pale anglè. Menm jan nou pa ka tradui anglè mo pa mo, se konsa tou nou pa ka tradui kreyòl la mo pa mo. Gon pakèt bann youtubè k ap di, Hey guys! Mwen tounen back pou yon lòt videyo! Mezanmi, si w te deja tounen deja, li pa bezwen gon back dèyè l. M konn moun sa l pral fache, so m pa di sa pou fache, ok? M pa ka ri. Paske m gon suture anndan bouch mwen, ok? Sa yo rele yo koud anndan bouch mwen, m pa ka ri twò fò. M oblije, chak fwa m ri, kòmsi l reponn mwen nan fil la. Yes! Ou pa bezwen fache cheri, men e pa sèl ou menm ki di l non, gon pakèt bann lòt youtubè ki di l tou wi. Si nou deja tounen deja an kreyòl la, si nou deja tounen, nou pa bezwen mete back la dèyè l. Tande? Alò se jis yon bagay ke m vle pataje avèk nou ki yon ti jan sonnen grav nan zòrèy moun yo. Menm lè kòmsi w wè kèk moun ap ri avè nou, poutan manti, e pa bon ri. Gen bon ri, men gen tou pa bon ri. E si w wè kòmsi nou gon moun, moun nan chak bagay nou fè moun nan pa janm di nou anyen, nou mèt konnen moun sa nou an afè avèk des traites, des hypocrites. Ok? Donk se sa m te vini, e sa m te vle di nou, guys. Donk se sa, si w poko abòne sou chèn nan, si w poko abòne sou chèn nan, fè sa kounya, ok? Instagram mwen, m ap mete li nan kòmantè, nou mèt desann nan kòmantè, n ap jwenn Instagram mwen. Ciao!